Egzakteman, men 3 fason ou ka kriye an panyòl, an espanyòl. Premye fason ou ka kriye, se gritar. Dezyèm fason, se llorar. Twazyèm fason, se sollozar. Sollozar. Oubyen gen moun ki di sollozar. Sollozar. Ok? Nou pral ba w yon ti eksplikasyon antre 3 vèb sa yo. Yo se 3 vèb. Donk, yo tou le 3 vle di kriye an panyòl. Ok? Kriye. Men pou gritar, n ap kòmanse ak gritar. Gritar, se lè ou kriye. Gritar an un mot li vle di, gritar an un mot li vle di rele fò, kriye fò ak vwa. Ak vwa kote ke moun ka rele w, ok? Pafwa, ou konn rele ak kòlè tou. Pè yon bagay konn fè w rele fò, a vwa fò, ok? Oswa pou fè yon moun tande w, ok? Lè sa a ou itilize gritar. Pa egzanp, si m di él gritó de rabia, él gritó de rabia, ki vle di li rele fò ak kòlè, ok? Él gritó de rabia, li rele fò ak kòlè. Sa se lè m rele pou yon moun tande, ok? Lè m itilize sollozar, li menm, li vle di kriye dousman. Kriye dousman. Kriye ak soupi, souvan ak anpil tristès. Pa egzanp, ou gen yon mennaj, li brize kè w, epi ou pa vle moun tande w, w ap kriye avèk dousman, ou kriye dousman. Ok? Lè sa a ou itilize sollozar. Gen yon egzanp, si m vle di ella sollozaba en silencio. Ella sollozaba en silencio. Ki vle di, li t ap kriye dousman an silans. Ok, li t ap kriye dousman an silans. Lè ou vle di dousman, li kriye, l ap kriye dousman, w ap itilize sollozaba. Nou pral wè fraz talè. Yon lòt egzanp, el niño sollozaba. Timoun nan ap kriye piti piti. L ap kriye dousman, ok? Trè fasil. Donk, lè ou itilize llorar mentnan, sa se lè moun nan ap vèse dlo nan je paske li tris, ok? Li soufri elatriye. Ok? Lè moun nan ap bay dlo menm nan je l, ok? E trè radikal. Pa egzanp, si m di el niño llora, timoun nan ap kriye. Yo lloré, mwen te kriye. Ok? La a, mwen kriye a la, mwen kriye dlo nan je. Ok? Lè sa, m itilize llorar. Ok? Trè fasil pou fè diferans ant llorar, gritar e sollozar. Sollozar, si w pa t abitye avèk vèb sa. Se kriye dousman. Ok? Yon moun ki gen kè brize. Donk, nou pral ba w 15 fraz avèk chak. Ok? Pou w kapab pratike. N ap kòmanse avèk gritar. Ok? El hombre gritó de dolor. El hombre gritó de dolor. Ki vle di, nonm nan rele fò ak doulè. Oubyen, nèg la rele fò ak doulè. Ella grita cuando tiene miedo. Ella grita cuando tiene miedo. Ki vle di, li rele fò lè li pè. Ok? Li rele fò lè li pè. Los niños gritan en el parque. Los niños gritan en el parque. Ki vle di, timoun yo ap rele fò nan pak la. Timoun yo ap fè bri. Ok? Timoun yo ap rele fò nan pak la. Vwala. No grites en la casa. No grites en la casa. Ki vle di, pa rele fò nan kay la. El profesor gritó el nombre del alumno. El profesor gritó el nombre del alumno. Ki vle di, pwofesè a rele non elèv la fò. Nou menm nou konn di pwofesè a site non elèv la fò, ok? La nou itilize gritar. Ella gritó de alegría. Ella gritó de alegría. Ki vle di, li rele fò ak lajwa. Men li te rele fò ak lajwa. El policía gritó una orden. El policía gritó una orden. Ki vle di, polis la bay yon lòd fò. Ok? Polis la bay yon lòd fò, w ap di, el policía gritó una orden. Gritamos para que nos escucharan. Gritamos para que nos escucharan. Ki vle di, nou rele fò pou yo tande nou. Él gritó por ayuda. Él gritó por ayuda. Li rele fò pou èd. No me grites, por favor. No me grites, por favor. Ki vle di, tanpri, pa rele fò sou mwen. No me grites, por favor. La mujer gritó al ver la serpiente. La mujer gritó al ver la serpiente. Ki vle di, fanm nan rele fò lè li wè sèpan an. Ellos gritan durante el juego. Ellos gritan durante el juego. Ki vle di, yo rele fò pandan jwèt la. El niño gritó al se. El niño gritó al caerse. Ki vle di, timoun nan rele fò lè li tonbe. Gritó tan fuerte que todos escucharon. Gritó tan fuerte que todos escucharon. Ki vle di, li rele fò anpil, tout moun tande. El jefe gritó de rabia. El jefe gritó de rabia. Ki vle di, chèf la rele fò ak kòlè. Donk, kounye a nou pral pran llorar, ki vle di kriye. Larmes aux yeux. Kriye, lè moun ap kriye dlo nan je l, ok? Donk, el bebé llora toda la noche. El bebé llora toda la noche. Ti bebe a kriye tout nwit lan. Ella lloró por su padre. Ella lloró por su padre. Ki vle di, li rele pou papa li. No llores, estoy contigo. No llores, estoy contigo. Ki vle di, pa kriye, mwen la avè w. No llores, estoy contigo. Pa kriye, mwen la avè w. Lloramos de tristeza. Lloramos de tristeza. Lloramos de tristeza, ki vle di nou kriye ak tristès. Lloramos de tristeza. Nou kriye ak tristès. El niño llora cuando tiene hambre. El niño llora cuando tiene hambre. Timoun nan kriye lè li grangou. Timoun nan kriye lè li grangou. El niño llora cuando tiene hambre. Ella lloró al ver la película. Ella lloró al ver la película. Ki vle di, li te kriye lè li wè fim nan. Li te kriye lè li wè fim nan. Pa egzanp, fim Jezi. Gen anpil moun ki gad fim Jezi, yo kriye. Ok? Li te kriye lè li wè fim nan, w ap di, Ella lloró al ver la película. Ok. Llorar no es malo. Llorar no es malo. Kriye pa yon move bagay. Él llora por cualquier cosa. Él llora por cualquier cosa. Ki vle di, li kriye pou nenpòt ti bagay. Lloré toda la mañana. Lloré toda la mañana. Mwen te kriye tout maten an. Ella llora en silencio. Ella llora en silencio. Ki vle di, li kriye an silans. Los niños lloran cuando están cansados. Los niños lloran cuando están cansados, ki vle di timoun yo kriye lè yo fatige. Lloramos al despedirnos. Lloramos al despedirnos, ki vle di nou te kriye lè n t ap di orevwa. Lloramos al despedirnos, nou te kriye lè nou t ap di orevwa. Ella lloró de emoción. Ella lloró de emoción, ki vle di li te kriye ak emosyon. Ella lloró de emoción. No llores por eso. No llores por eso. Pa kriye pou sa. No llores por eso. Pa kriye pou sa. El hombre lloró de felicidad. El hombre lloró de felicidad. Ki vle di, nonm lan te kriye ak kè kontan. Nonm nan te kriye ak kè kontan. El hombre lloró de felicidad. Vwala. Kounye a nou pral ba w 15 fraz avèk sollozar, ki vle di kriye dousman ak soupi. Kriye dousman. Lè w vle di kriye dousman, w ap itilize vèb sollozar. Vwala. Egzanp, ella sollozaba en silencio. Ella sollozaba en silencio. Li t ap kriye dousman ak silans. Li t ap kriye dousman an silans. W ap di ella sollozaba en silencio. El niño solloza después de llorar. El niño solloza después de llorar. Timoun nan kriye piti piti apre li fin kriye. Timoun nan kriye piti piti apre li fin kriye. W ap di el niño solloza después de llorar. La mujer sollozó de tristeza. La mujer sollozó de tristeza. Ki vle di, fanm nan te kriye dousman ak tristès. Sollozaba sin poder hablar. Sollozaba sin poder hablar. Ki vle di, li t ap kriye dousman san li pa ka pale. Li t ap kriye dousman san li pa ka pale. Sollozaba sin poder hablar. El hombre sollozó al perder a su madre, ki vle di, nonm lan te kriye dousman lè li pèdi manman li. Ella solloza en su habitación. Ella solloza en su habitación. Li ap kriye dousman nan chanm li. El niño sollozaba de miedo. El niño sollozaba de miedo. Timoun nan t ap kriye dousman ak pè. El niño sollozaba de miedo. Sollozaron toda la noche. Sollozaron toda la noche. Yo te kriye dousman tout nwit la. Ella sollozó al escuchar la noticia. Ella sollozó al escuchar la noticia. Li te kriye dousman lè li te tande nouvèl la. El anciano solloza recordando el pasado. El anciano solloza recordando el pasado. Ki vle di, granmoun aje a ap kriye dousman lè li sonje pase li. Granmoun aje a ap kriye dousman lè li sonje pase li. El anciano solloza recordando el pasado. Sollozaba abrazando a su hijo. Sollozaba abrazando a su hijo. Li t ap kriye dousman pandan li t ap anbrase pitit li. La niña sollozó en silencio. La niña sollozó en silencio. Tifi a te kriye dousman an silans. Él solloza de dolor interior. Él solloza de dolor interior, ki vle di l ap kriye dousman ak doulè anndan kè li. L ap kriye dousman ak doulè anndan l, oke? Ou ka di l konsa. Sollozaron después de la discusión. Sollozaron después de la discusión. Se pa diskisyon. Discusión. Discusión. Sollozaron después de la discusión. Ki vle di, yo te kriye dousman apre diskisyon an. Ella sollozó sin hacer ruido. Ella sollozó sin hacer ruido. Li te kriye dousman san bri. Li te kriye dousman san bri. Oke? Oke, vwala, nou kanpe la. E se konsa pou fè diferans ant twa vèb sa yo, gritar, llorar, sollozar. Donk,